Depi m piti m ap leve, m toujou tande yo di nan lavi, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Donk, jodi a nou gen prèv la trè gran avèk atis sa ki se Kolonèl Freeze, yon jèn ki soti nan geto a menm jan ansanm avè m, menm jan ansanm avè w, menm jan ansanm avèk yon pakèt lòt jèn. Men li menm, chans pa l, li pase. Bonjou, bonswa zanmi entènèt, ou sou chanèl pa w la JFJ Création ki la pou l fòme w, enfòme w ak divèti w. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pandan w ap chwazi opsyon tous. Konsa, YouTube li menm li va enfòme w a chak videyo n lage. Li pase nan mizik, yon karaktè komik ke l genyen an pakèt moun renmen lakay li. Donk, Kolonèl Freeze ki sòti nan Kriswa, ki bay tèt li non dayè chèf Kriswa a, nan dènye tan sa yo la, l ap fon mega hit sou entènèt. Kolonèl Freeze li menm k ap fè pale de li pi presizeman nan rap kreyòl. Donk, misye gen yon karaktè ki trè trè amizan, trè trè komik. Donk, karaktè sa fè moun renmen misye anpil anpil. Si w pa vle rele l Kolonèl Freeze, ou kapab rele l Chèf Kriswa a. Dayè, l toujou di w, Kolonèl Freeze, Chèf Kriswa a. E kounye a la a, avèk nouvo mizik sa ke misye vin fè pou Rutshelle, ke tout moun konnen ke Kolonèl Freeze renmen Rutshelle anpil, ou kapab ajoute sa, ou rele l Nèg Rutshelle la. Donk, Kolonèl Freeze, Nèg Rutshelle la, Chèf Kriswa a, moman sa a se moman pa l. Ou menm ki renmen Kolonèl Freeze, ou menm ki la pou sipòte jèn, paske gen anpil moun k ap di li se moun fou, li menm li di l pa fou. E selon pawòl nou tande anba bouch Kolonèl, nou wè Kolonèl pa fou. Donk, ou menm ki ap sipòte jèn, ou menm ki renmen travay la, ale sou chanèl Kolonèl Freeze lan sou YouTube ki se Kolonèl Freeze Official. Donk, w ap abòne ansanm avèk chanèl Kolonèl Freeze lan. Ale swiv Kolonèl Freeze sou Instagram sou non Kolonèl Freeze. Donk, se yon jèn ki fè m renmen l mwen menm pèsonèlman. Donk, nenpòt erè ki ta fèt, nou konnen erè li menm se domèn lòm li ye. Donk, nou tout konn fè erè, nou tout ka fè erè. An nou pa padone atis la, ann ba l love la, ann pa denigre l, ann pa fè l pase pou sa l pa ye. Paske se yon nèg ki gen anpil kè, ki gen bon kè, ki fè nou konn wè nan zèv Kolonèl konn ap fè. Kolonèl fè zèv, li bay timoun ki pa genyen, li bay granmoun ki pa genyen. Donk, Kolonèl se yon moun san parèy. Donk, si w wè Kolonèl kote li ye a jodi a, si w wè Kolonèl ap pase konsa avèk tout moun, espesyalman ke l toujou ap bay bigòp yo, donk, se pou sa fè. Li travay pou sa, li jwenn rekonpans li. Kolonèl Freeze li menm ki sòti yon dènye mizik la, bon nou pap di ki sòti, ki gen yon dènye mizik nan kizin nan la k ap kwit. E nou santi sa ap rèd, sa ap rèd. Moman sa se moman Kolonèl li ye guys, bay Kolonèl love la. Ebyen mizik sa, se yon mizik anpil moun, selon kòmantè yo kite anba videyo ke Sagesse nan talè li menm li te poste, y ap tann dènye grenn sa, paske Kolonèl tou pwofite genlè de momentum nan pou l chavire bagay yo. Sa bon, sa w pral tande la a, li bon, tande l e w ap apresye l. fè m mouri, m ap jere vil la.